M kriye ou menm pa kriye tande. Se vre solèy la ap baw pwoblèm men pa kriye. Ok men sa map fè banm rele sèm. M pral rele matant ou an li mèt pou pi piti li mèt moso kòb li ta voye poun jwenn yon kote poun dòmi tande. Banm fè sa. Pou sèm nan di li Ayiti mizè lap pase. Pou bòfrèm mouri bandi touye bòfrèm nan yo mete gaz dife. Hee! M tèlman sezi bagay sa m pa ka konprann. Epi map pale avèk neve m nan kò, se dlo nan zye, bagay la tris. E wi m nan antre a la, wi m nan antre a la ou ka vin chache m nan antre a. Oh m gintan rive isi ansanm a moun yo. Bon, Koz m tande papa w mouri, e pou sa w kriye a? Ou pa bezwen kriye, li mouri. Kman madanm sa chita sou kanape sa la? Sou kanape manmanm nan. Kote tan madam nan? Madam nan tou sal. M ap tann lè papa m vin la pou m manje nan pa l la, m ap kite pa m nan pou ou. Pitit fi m, mèsi anpil cheri. Pase mizè. Bon kòm nan fè nou mache. Wi, nou te bouke anpil lè n te rive a. Ah, boukoum nan fè w mache? Wi, nou pase nan baraj.